Salut tout moun, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Si w poko fè sa, al fè l, abòne, pataje e kòmante. Sa vle di pou n ka toujou chache enfòmasyon pou ou sou atis yo nasyonal ou entènasyonal. Jodi a sa w ta vle konnen de gwo atis sa ki gen anpil popilarite nan moman, ki ap fè anpil pale de li, ou gitan wè se pa lòt ke Bedjine. Bedjine non konplè li se Bedjine Marie Love David. Bedjine fèt Pòtoprens, vil Kwadèmisyon. Bedjine fèt yon dimanch ki te 3 janvye 1998. Dimanch 3 janvye 2021 bay Bedjine 23 zan. Pami tout atis nan Etchenn-May la, nou estime ke Bedjine gen pi piti laj e l pi jèn ke tout atis nan Etchenn-May la. Bedjine fèt nan yon fanmi kretyèn, men rèv Bedjine te diferan ak fanmi l, se te pou l moun li ye jodi a. Bedjine, aprè mizik li aprann e l lekòl pwofesyonèl, l ap aprann maketin relasyon piblik. E Bedjine ap aprann danse tou pou l ka met plis plezi sitou lè l sou stage anfas fanatik li yo. Bedjine rantre nan mizik la an laj de 18 an. Nan lane 2016, premye feat Bedjine ap fè e premye kolaborasyon n e premye mizik Bedjine, ki titre pa Prezantasyon Alèkile. Mizik sa te gen Fantom sou li e li te gen Mathias. Men pa gen yon moun ki te janm ka dekouvri Bedjine e nou konnen mizik sa fè anpil yit e l fè anpil pale de li. Dezyèm mizik Bedjine vin genyen se te avèk Fantom toujou ki titre pa Lèt de Blam. Apre sa pa gen yon moun ki janm ka dekouvri si se Bedjine ki gen gwòsè talan sa. Nan menm ane 2016 lan, li vin gen yon kanaval ki titre pa Prezidan Poubèl avèk Mathias. Malerezman, pa t janm gen yon moun e yo pa t janm ka dekouvri si Bedjine te gen tout talan sa vre. Men Bedjine te la lontan, li t ap travay lontan, li t ap eseye fè lòt mizik toujou pou kont li an solo. E mizik sa yo te fè anpil pale de yo, tankou mizik ki titre pa M damou w E li te fè anpil lòt mizik toujou. Mizik ki fè yo vrèman rive sou Bedjine e mizik la te vrèman rive sou anpil moun, timoun kòm granmoun, y ap mache tout kote se mizik lan. Nan lane 2019, Bedjine te fè mizik sa ki titre pa Fo Pwomès e li te gen Kadilak sou li. Mizik sa te fè anpil yit, anpil pale de li. Nan 2 semèn, li te fè plis ke 2 milyon views sou YouTube. Apre hit sa, Bedjine te kontinye ap travay toujou. Li t ap fè kèk lòt mizik pou kont li toujou, tankou mizik ki titre pa Va-t'en bébé e Gita Nago. Mizik sa yo fè plis ke 2000 views pa yon mwa, paske Bedjine pa t twòp. Mizik ki vrèman fan yo renmen Bedjine, love Bedjine, pot Bedjine anlè e Bedjine tou pase. Se mizik li menm ak Kadilak ki titre Pouki n te marye. Mizik sa li fè anpil pale de li. Depi sou 2 jou, Bedjine nan 3 milyon view sou YouTube. Mizik sa fè anpil bagay, timoun kòm granmoun, machin kamyonèt bis se te mizik sa. Apre sa, li kontinye travay. Bedjine pran anpil fòs, li pran anpil konfyans, epi l te toujou ak Kadilak ap travay. Li prepare l, li lage yon lòt bonm, li ak Kadilak ki titre Engra. Sa vle di ou wè atis la ap travay toujou pou l fè non l, pou l rive pi lwen toujou. Engra depi nan yon jou li a 2000 views sou YouTube. Mizik sa yo rive lwen, atis la travay anpil. Apre sa li vin kite Kadilak l ap travay toujou. Li te rive jwenn ak Richard Cavé, yo travay yon lòt pwojè ki titre pa Koupab. Bedjine se youn nan atis ki fè anpil efò e ki travay k ap rive lwen e nou espere l ap rive lwen toujou. M panse Bedjine se yon gwo atis l ap travay e l kwè nan talan l, fanatik yo renmen l li gen anpil talan. Pwoblèm Bedjine genyen, fanatik yo repwoche l anpil de li, Bedjine toujou rete a kò l toutouni men atis la pou li menm sa pa twòp pwoblèm toujou paske se fason l, se stil li, li s on gwo atis. Konsa nou pral kite w, se tout enfòmasyon nou te gen pou ou sou atis la. Ou menm ki gen plis enfòmasyon, ou menm tou k ta vle di yon bagay, kite nan kòmantè a. N ale, nou espere n ap rerankontre nan yon lòt videyo parèy.